Bonswa, e frè m ak sè m yo. Nou espere ke ou anfòm nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E, enben, nou retwouve ankò nan videyo sa a, e kote ke nou pral pataje ansanm la parole de Dieu. Ou konnen, e se toujou konsa, e chak fwa ke nou parèt nan, e, alò nou parèt sou chanèl sa a, e se toujou pataje ansanm la parole de Dieu. Se toujou yon plezi pou nou, e lòske nou ap pataje ansanm la parole de Dieu. E mèsi, e nou pap janm sispann remèsye w paske ou abòne ak chanèl sa, ou fè pati de fanmi sa, fanmi kretyèn sa. Nou di w mèsi pou sa, e ou ede nou pataje videyo yo. Enben, lòske ou fè sa, lòske ou pataje videyo yo, enben, se yon fason ou ede nou pou travay sa ke n ap fè a kapab avanse vè lavan. E ou ede nou pou nou kapab, pou pawòl Bondye kapab, e pou plis moun kapab tande pawòl Bondye. E nou di w mèsi pou sa. E mèsi. A ou menm tou ki ta tonbe pou la premyè fwa sou chanèl sa, n ap mande w abòne. E pou kapab rete konekte ansanm avèk nou. E lòske ou rete konekte avèk nou, ou rete konekte avèk la parole de Dieu. Mèsi. Mèsi. Eben, e nan videyo sa, e nou vin pale avèk ou de lafwa. Lafwa, e se yon tèm ki gran, e nou pa, nou, videyo sa t ap twò kout pou nou ta pale de lafwa. Paske lafwa, Labib pale anpil de lafwa. Ebyen, nou vin pataje yon ti kras, yon ti kras, yon ti kras avèk ou de lafwa. M pa konnen si m ap gen chans ankò pou m ta pataje plis de lafwa nan lòt videyo, men nan videyo sa, nou vin pale un petit peu de, avèk ou de lafwa. Ebyen, lafwa, lafwa, e, du latin, e, fides, e, fides ki se konfyans, ebyen, li dezinye etimolojikman le fait d'avoir confiance en quelque chose ou quelqu'un. Ok? Lafwa, du latin fides, ki se konfyans, ki siyifi konfyans, ki li dezinye etimolojikman le fait d'avoir confiance en quelque chose ou quelqu'un. Yo di la foi est la condition de toute religion et la motivation de sa pratique. Ok? La foi est la condition de toute religion et la motivation de sa pratique. Ebyen, e, mes bien-aimés, mes frères et sœurs, amis, e, ou menm k ap gade videyo sa, nan Ebre, chapitre 11, e, nou li nan vèsè premye a, nou wè Labib, e, li menm li di, Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, ok, des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ok, Ebre 11, vèsè premye, nou li, e li di, Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Lè yon moun di li gen lafwa nan Bondye, ok, sa vle di li sèten li gen pou l resevwa sa l ap tann nan, ok, sa l ap tann nan. Li gen konviksyon, li gen konviksyon bagay nou pa ka wè ak zye nou, ok, bagay nou pa ka wè ak zye nou egziste tout bon vre. Ok? Ebyen, lafwa, mes bien-aimés, ou menm k ap gade videyo sa, lafwa, se kòmsi pa gen kretyen san lafwa. Ou pa ka fè levanjil, ou pa ka di ou se kretyen, ou se sesi, ou se sela, san lafwa. Paske ou p ap kapab reziste san ke ou pa gen lafwa. Se kòmsi, n ap pran egzanp yon pyebwa, yon pyebwa, nou wè se rasin nan, se li ki kenbe l. Se li ki kenbe l nan tè a, ki koz li pa tonbe, oubyen ki fè li egziste. Enben, se menm jan avèk ou menm ki se kretyen, oke, se menm jan avèk ou menm ki se kretyen, se lafwa ki kenbe w. Se lafwa ki kenbe w lakay Bondye. Se lafwa ki kenbe w, ki fè w kwè nan pawòl Bondye. Se sa k fè nou di, pa kab gen kretyen san. san lafwa. E tou, n ap di, lafwa li pa mache avèk dout. Ok? Ou pa ka an menm tan ou di mwen gen lafwa nan Bondye, an menm tan pandan m gen lafwa nan Bondye a, epi pou m ap doute de Bondye. Non, sa pa dwe fèt. E se l'une des raisons e nou fè anpil remak, nou remake gen anpil moun k ap soufri, des chrétiens, des chrétiens ki di ok m se kretyen, m se sèvant, sèvitè, ki ap soufri, ki ap soufri, ki ap priye, ki ap mande Bondye yon bagay, pa egzanp, des chrétiens ki malad, gen kretyen k ap soufri avèk yon maladi nan kò yo, yo pa ka geri, yo pa ka, pwoblèm yo pa ka rezoud. Poukisa? Vrèman vre, pafwa moun nan konn di m gen lafwa. M gen konfyans nan Bondye, Bondye kapab geri m, Bondye kapab rezoud pwoblèm mwen an, sa se konfyans, sa se lafwa, men pandan ke ou ap di sa yo, si an pandan w ap di sa epi w ap doute an menm tan, la ou p ap kapab resevwa, ou p ap kapab jwenn sa w bezwen nan men Bondye. Ok lòske ou di ou gen lafwa men fò gen lafwa fèm fò gen konfyans fèm nan Bondye san w pa doute lè sa sa ke w bezwen an w ap kapab jwenn li nan men Bondye se sa k fè nou di lafwa li pa mache avèk dout lòske w ap doute e w ap sèvi Bondye ou bezwen yon bagay nan men Bondye epi w ap doute se kòmsi se lave men siye atè ok. Se lave men siye atè. Lafwa se rasin tout kretyen. Se lafwa ki pou fè w rete soude. Se lafwa ki pou fè w rete, toujou rete konekte avèk Bondye. Ok? Ou p ap ka fè levanjil san ke ou pa gen lafwa. Ebyen, nou prale, lafwa nan Bondye, ok, ap ban nou lavi etènèl. Lafwa nan Bondye, li kapab ban nou lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an. Labib di nan Jan chapitre 5, le verset 24, e Jezikri di, sa m ap di nou la, se vre wi. Ok? Sa m ap di nou la, se yon moun ki koute pawòl mwen, ki mete konfyans nan moun ki te voye m nan, ok? Moun ki te, nan moun ki, la, ki mete konfyans nan moun ki te voye m nan, enben, l ap gen lavi ki p ap janm fini an. Li deja sòti nan lanmò, li antre nan lavi. Wè, lafwa kapab rann ou gen lavi ki p ap janm fini an. Lòske ou gen lafwa nan Bondye, ou kwè nan Bondye, ou kwè nan Jezikri. Lè Jezikri di, Sa m ap di nou la se vre wi, nenpòt moun ki mete konfyans nan sila, nan moun ki te voye m nan, enben, moun ki te voye m nan la, Jezikri ap pale de Bondye. Si w kwè nan Bondye, se Bondye ki te voye Jezikri, ou kwè nan Jezikri, enben, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. W ap gen lavi etènèl. Lafwa kapab ba ou lavi etènèl. Men isifi ke ou kwè. Ou kwè tout bon, ou kwè ak tout kè w. Ou mete tout lafwa w. Ou kwè Jezikri li se Sovè a. Ou kwè Jezikri li se Mesi an. Jezikri di, celui qui, si tu crois, tu seras sauvé. Si w kwè, w ap sove. Ebyen ou wè lafwa la, lafwa jwe yon gwo wòl nan sa yo rele sali. Lafwa kapab kondwi w tou dwat nan lavi etènèl. Lafwa nan Bondye, sa ap rann ou pa soufri. Lafwa nan Bondye, pwoblèm ou yo ap rezoud. Lafwa nan Bondye, maladi w yo ap geri. Lafwa nan Bondye, ekonomikman w pap soufri, w ap viv, w ap fonksyone. Lafwa nan Bondye, w ap toujou rete an kominyon avèk Jezi, avèk Bondye. Men il sifi ke ou gen lafwa, asirans, ou gen yon fwa fèm nan Bondye, san ke w pap doute de egzistans Bondye. Ou kwè nan lavi etènèl la, ou kwè nan Jezikri. Lòske ou kwè nan Jezikri, enben, w ap resevwa lavi ki pap janm fini an. Lafwa, e mete konfyans ou nan Bondye pou kapab resevwa padon pou tout peche w yo. Paske Labib di nou nan Ak chapitre 10, le vèsè 43, tout pwofèt yo te di sa sou li, nenpòt moun ki mete konfyans yo nan Jezikri va resevwa padon pou tout peche yo granmesi non sa a. Enben, lòske ou gen lafwa, ou mete konfyans ou nan Bondye, tout peche w yo ap padone. Si w kwè Bondye ka padone peche w yo, si w konnen, ou rekonèt ou peche, ou konfese peche w yo, ou kwè Bondye kapab padone peche w yo, Ebyen, akoz de lafwa w gen nan Bondye, m kwè Bondye ka padone m, se vre m fè peche, se vre m fè Bondye ditò, m fè bagay ki pa nan volonte Bondye, men konfyans mwen, lafwa m nan Bondye, m konnen Bondye kapab padone peche m yo, m konfese peche m, mwen priye, ebyen, Labib di w w ap resevwa padon, Bondye ap padone peche w akoz de konfyans ou gen nan li yo. Wi, akoz de konfyans ou gen nan Bondye, Bondye kapab padone peche w yo. Ok? A lafwa nan Bondye kapab fè w reyalize yon pakèt bagay. Ou kapab, ou ka imajine kòman Bondye te konn te konn sèvi avèk Abraram. Ok? Lafwa d'Abraham. E, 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 Enòk. Nou kapab li e, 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 Ebre chapitre 11 lan, w ap wè de modèl de lafwa. Kòman Bondye te konn sèvi avèk sèvitè l yo akoz yo te gen lafwa nan yo, nan Bondye. Sèvitè sa yo, e, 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 Abraram, Enòk, tout, e, tout gran sèvitè Bondye yo nan Ansyen Testaman, se akoz de lafwa yo te konn, yo te gen nan Bondye, yo pa t konn ap doute, jan m wè kretyen, e, jounen jodi yo la ap doute, malgre yo di yo se kretyen, yo se sesi, yo se sela, malgre sa y ap doute, men yo pa t konn fè l, yo toujou rete fèm, malgre y ap soufri, Malgre imilyasyon, malgre tout, tout, tout pwoblèm yo ap rankontre sou chemen yo, men yo toujou rete konfyans asire, yo toujou, yo toujou kwè nan Bondye, yo toujou gen konfyans, yo toujou aji lafwa yo nan Bondye. Yo pa t konn doute sou egzistans Bondye. Ebyen, mes frères et sœurs, ou menm k ap gade videyo sa, Mwen konseye w pou kapab toujou gade lafwa nan Bondye. Menm lè w ap soufri, toujou gade lafwa nan Bondye. Espere yon jou Bondye ap delivre w, men il sifi ke ou toujou gade konfyans ou, ou toujou gade lafwa nan Bondye, ou pa doute de Bondye, de egzistans Bondye. Si w mete konfyans ou nan Bondye, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Si w mete konfyans ou nan Bondye, peche w yo, ou konfese peche w yo, Bondye ap padone peche w yo. Men il sifi ke ou kwè. Ou kwè nan Bondye. Ou mete konfyans ou nan Jezi, Pitit Bondye a. Ou kwè Jezikri te vini. Ou kwè Jezikri, ok, Jezikri te mouri. Yo te maltrete Jezikri. Ou kwè Jezi te mouri, li te resisite apre, apre 3 jou, li te resisite. Ou kwè Jezikri te monte nan syèl. Ok, ou kwè Jezikri se Mesi an. Ebyen, la w ap gen lavi ki p ap janm fini. Lavi etènèl. Lavi etènèl, men si w pa gen lafwa, ou p ap kapab. Ou p ap ka resevwa le pardon. Ou p ap ka resevwa sali. Ok, si w pa gen lafwa, w ap toujou, w ap toujou nan soufrans. W ap toujou ap soufri. Si w pa gen lafwa, maladi k ap ravaje kò w la, ou p ap kapab jwenn gerizon. Se lafwa w ki pral fè w jwenn gerizon. Se lafwa w ki pral fè pwoblèm ou gen an, Bondye kapab pale pou ou, Bondye kapab fè entèvansyon pou ou. Fò w gen, fò w kwè nan Bondye. Fò w kwè. Pa egzanp, moun k ap sèvi Satan yo, nou wè yo kwè, yo kwè nan Satan. Men ou menm antanke kretyen, poukisa w ap doute de Bondye? Poukisa w gen konesans pawòl Bondye? Ou konnen, ou konnen Labib eksplike w tout, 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 tout mirak Bondye fè. Labib eksplike w pouvwa Bondye genyen. Poukisa ou menm antanke kretyen ou gen konesans la parole de Dieu, w ap soufri akoz de lafwa, w ap soufri akoz de doute w ap doute de egzistans Bondye? Non. Ou sipoze rete fèm. Wi m konn tande kretyen k ap di ah m soufri twòp, e m kwè m kwè m nan Bondye men m ap soufri. Men lè w ap pale konsa, se doute w doute. Se doute w ap doute. Ok, ebyen ou sipoze toujou rete kwè malgre pwoblèm ou rete kwè, malgre soufrans ou rete kwè. Bondye kapab delivre w. Bondye kapab, kòmsi, Bondye kapab, e, kapab leve w, ou menm k ap soufri, ou menm k ap pran imilyasyon, Bondye kapab leve w wo. Men san lafwa, w ap toujou rete nan soufrans. San lafwa, maladi k ap fè w, k ap, k ap, k ap, k ap manje kò w la, w ap toujou, l ap toujou rete nan kò w. Ou p ap janm jwenn gerizon paske w pa gen lafwa nan Bondye. Pou m fidi, pou m fini, m ap di w, nou konnen pèsòn pa ka fè Bondye plezi si li pa gen konfyans nan Bondye. Ou pa kapab fè Bondye plezi si w pa gen konfyans nan Bondye. Se sa Labib di. Ki plezi ou pral fè Bondye? Si w pa kwè nan Bondye, si w pa gen konfyans nan Bondye, sèvis ou yo, priyè w yo, chan w yo, ok, w ap chache fè Bondye plezi yon fason, men se kòmsi se lave men siye atè paske w pa gen konfyans nan Bondye, ou pa gen lafwa nan Bondye vrèman, w ap doute nan, w ap doute de egzistans Bondye. Moun ki vle pwoche bò kote Bondye, se pou yo kwè gen yon Bondye. Yon Bondye k ap rekonpanse tout moun, tout moun ki chèche li. Si w li nan Ebre 11, vèsè 6, w ap wè sa. Ou pa kapab fè Bondye plezi san ke w pa gen lafwa, san ke w pa gen konfyans nan Bondye. San konfyans ou pa kapab fè Bondye plezi. Ou dwe konnen sa. Ou dwe konnen sa, mes bien-aimés. Ebyen, nou pral fini. N ap mande w va mete pawòl sa yo an pratik. Pa bliye ou p ap ka fè levanjil san lafwa. Non, lè gwo vag yo vini devan w, lè pwoblèm yo, difikilte yo, maladi yo, se lafwa, se lafwa nan Bondye. Se lafwa nan Bondye. Se fwa w ki pral ede w fè chemen an. Se lafwa w ki pral ba w fòs. Se lafwa w ki pral ankouraje w pou w kapab fè levanjil, pou w kapab rete soude nan levanjil. Rete kay Bondye. Aji lafwa w. Ou menm ki pa gen lafwa nan Bondye, mete lafwa w nan Bondye. Aji fwa w. Bondye kapab delivre w. Pa gen anyen ki enposib ak Bondye. Il sifi ke ou kwè. Lè w kwè, Bondye ap pase ansanm avèk ou. Lè w kwè, w ap resevwa lavi ki p ap janm fini an. Mèsi, ke Bondye beni w. Se te avèk ou, Evanjelis Mono, nan pawòl Bondye. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo. Mèsi, ke Bondye beni w.